Men byenneme, alelouya, amèn, alelouya, mwen anndan tèm nan, ki se Jezi, amèn, se vrè solisyon w ap chèche a. Premye, amèn, pèsonalite, premye pèsonaj ke m wè nan tèm mwen an, mwen wè un individu chargé de problèmes à la recherche de solution. Premye moun mwen wè, alelouya, nan tèm ke mesye yo ban mwen an, se yon moun ki chaje ak pwoblèm, men sèlman, se vre l gen pwoblèm nan, li pa sèlman chita, l ap chèche solisyon. Dezyèm pèsonalite ke m wè anndan tèm nan, men byenneme, alelouya, c'est un personnage avec ses solutions en main. Di moun bò kote w, solisyon nan nan men Jezi. Solisyon nan nan men Jezi. Ah, mesye. Ah, di yon moun sa pou mwen non, mesye. Solisyon nan, li nan men Jezi. Premye pèsonaj la, yon moun ki chaje avèk pwoblèm, chaje pale mal, chaje pèsekisyon, chaje avèk iletre, chaje pa gen kay, chaje, amèn, nan mizè, chaje nan povrete. Alelouya! Men li, amèn, amèn, non sèlman l nan pwoblèm yo, l ap chèche yon mwayen pou l soti. M pa konnen nan semèn sa a, nan sa w ye a, èske w vle w soti ladan l? Men sèl sa m ka konseye w, solisyon an posib. Solisyon an posib. Solisyon an posib. Solisyon an posib. E pèsonaj ki solisyon an nan men l nan, alelouya, il est le Tout-Puissant, il est le Seigneur des Seigneurs, il est le Roi des Rois, il est l'Ancien des Jours, qu'on appelle Shiloh. Il s'appelle Jésus.